Telefòn nan ap sone wi, Angie. Oh, wi, dakò, eskize m. Wi, alo Piken? Kòman w ye menm? Kòman aktivite w ye? W ap fè efò? Wi, an palan de sa n te pale a wi Piken. Mwen nan klèb Grand Setàn nan, m ap tann ou. Fò ta pase pran Kati ansanm avèk Midou pou mwen wi silvouplè. W ap ka fè sa mwen? Ebyen ok, mèsi. Dakò Piken. Ok. L ap vini wi ok. Bon ok, m ap tann ou. Wi, fòk bagay sa regle. Bonswa medam. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Anfòm? Anfòm sa ye. E m pa konn si sa poko pwoblèm si m ta fè ti chita bò kote nou. M pa konn si sa ap deranje nou. Ou kapab. Mèsi kanmenm. Kòman nou ye menm medam? Nou anfòm? Anfòm e ou menm? Bon, gras a Dye. Poze. Ok. Ok. Bon, medam, se fin kontan wi dèske nou bò kote m jodi a. E alò, e mèsi tou dèske nou te konn fè yon ti chita bò kote nou an, mwen santi m fyè de sa. Men an palan de sa, kòman fè nou pa fè nou anba? Kòman eksplike sa w di a? Non, nou poko, non, paske, ban m di w, paske de bèl timoun nou pa ka vini nou chita nou, bagay sa, san ke nou pa moun akonpanye. Oh, nou akonpanye, èske nou, m avè l, l avè m epi Bondye akonpanye nou. Bondye sa, kot Bondye, èske w ka montre m Bondye? Oh, Bondye pa espre la? Sa di Bondye pa la. Ou si sa? Wi. E ok. Sa m pral fè, bon, kanmenm. E sa m pral fè, jere ipokrizi sa. Ok, di fanm sa, si t ap pale nan. Ok. Mesye, ou gon pwoblèm? Non, pa anyen, pa anyen. So, a yon bagay m ap panse. Oh, ou fin nan te kòmanse pale an, apre sa m rete w ap gade yon pakèt bagay, w ap reflechi. La ou tèt anba, w ap reflechi. E ou te kòmanse pale avè m byen pwòp. M rete, w ap kalkile yon pakèt bagay. Ou anvi fè yon bagay oubyen? Bon, pa fòseman anvi fè yon bagay non, men kanmenm, m gen dwa jis ap panse avèk yon bagay. Non! W ap panse, men jan w rete a fè kòmsi m wè w rete tèt anba epi w ap panse. Bon, sa ka rive, byen petèt. Non, e pa pandan w kòmanse pale ansanm avè nou an, rete konsa. Bon, m panse ke si toutfwa ke m ta ka, m kapab esplike nou sa ki k ap ban m pwoblèm, èske nou panse sa ka ede m? Wi. Di l, si n ka ede w, n ap ede w, si n pa ka ede w tou, nou p ap kapab. Ou si sa? Wi. E ok. Pa fòseman anyen non medam. Sa m konnen. E yon bagay ki te pase epi chak lè ke m nan klèb Grand Setàn, m toujou sonje bagay sa, fòk m toujou sonje de sa. Se vre. Alò ke m panse kanmenm se sa, se sa k fè m toujou ap di bagay sa. M pa fòseman anyen men. Toujou ap ri. M pa twò t ap ri talè a paske m wè w rete tèt anba epi m wè. Non, m gen dwa sou fon kyè. Ok. M ta prefere sa sèlman. Wi, e sa. Ou kwè e sa? Wi, e sa. Men poukisa ou oblije te chita yon kote ou leve pou chita devan nou? E bon, sa se yon rezon pèsonèl mwen menm. Alò, m vin la, m te jis mande nou eskiz la, vrèman, m te eseye konprann mwen. So, m panse ke, malgre ke nou wè m tèt atè, m ap ri bagay sa yo, men nou eseye mande m kanmenm. E m ban nou solisyon an deja, depi w wè m nan klèb Grand Sentàn, gen yon bagay ki te pase m vrèman. So, depi m sonje l, m toujou, so, toujou wè m ye a. Bagay grav ki te pase w nan klèb Grand Sentàn? Bon, pa fòseman yon bagay grav non, paske si se te yon bagay ki te grav, m panse m t ap fache, m t ap vrèman motive bagay sa yo. Men nou jis wè m rete, konprann, m vrèman tris, epi tou m ap ri nan kè vrèman. Men se pa yon bagay ki vrèman grav, grav pase sa. Bagay la grav, pa vle di, sa vle di ou gen dwa di l epitou ou vin sonje sa k te pase a epitou ou pa nan nòmal ou, genlè sa k fè w pa vle di a. M panse sa wi mwen menm. Pa fòseman sa non. So, depi w wè m sonje bagay sa, li toujou mete yon souri sou kè m. Sa vle di se rezon sa. Men se pa fòseman de sa w ap di yo bagay sa. Dakò? Ebyen ok, m konprann ou kounya. An palan de sa, pa di m antre twò fon nan koze w. Pandan se tan sa m pral di w la tou, li etone m. Sa k te pase nou gen ti dat la, se ke, èske yon lè ou te vin la ak mennaj ou, oubyen ak yon zanmi w, ou te gen yon bagay ki te pase ant ou menm ansanm avè l, oubyen tou, ou wè w te konn akonpanye lè w ap vin la, ou pa akonpanye ankò? Bon, pa fòseman de sa w ap di a non. Alò ke, te pou wè m nan klèb lan, m sonje tou dènyèman, m te vin ak kèk zanmi, bagay sa yo, pou sa k te pase, sa yo toujou rete yon bagay ofon kè m. Sa vle di, depi wè m sonje bagay sa a, vrèman, li fè m souri vrèman. E pa fòseman de sa w ap di a. Dakò? E vre? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok medam, m arete nou, m ale. Mèsi dèske nou te chita bò kote m. Mèsi anpil. Dakò. Mèsi. Sa ki la men? Sa ki ye menm? Oh, ou sot pou vle di la men? Nan, ki pwoblèm sa? On bagay m sot chèche la. On bagay ou sot chèche men? Sa ki ye menm? Fanm ki rele m la men, ki rele m trankil la men. Serye men? Wi men. Sa vle di ou gen fanm nan ba la men? Wi men, ba. Li rele m, li di m vini, bay. Sa l ap fè lakay la? Tou poulòp. Nan wè men. Ebyen, n ap pale. Wi, m ap rive la men. Ebyen, ok bro. Dakò. Pridan wi men. Ok. Lili. Chicken. Mwen la, mwen yon bèl zanmi wi. Oh wi. E m pa konn si sa w t ap di m nan, si frè m di m. Kisa petèt? Li di m pase m pran kou katye. Wi, wi pou nou te jere bagay la. Ki bagay ki te Ou bliye Piken. Oh, bòs mwen! Oh! Sa k pase la menm? Nèg poze menn, sa k pase menm? Oh, ou konnen m poze monchè, m mèt fon chita bò kote w la. Oh, a monchè, chita non menn, e a patnè m wi menn. Monchè, yon pwoblèm m gen la wi menn. Sa k pase menm? Piken. Oh! Y ap di m ba. Non Piken, paske bagay la te pase anfas ou. Ou gen dwa bliye men raple w pou wè. Èske se lè lè w t ap sot nan kou a, nou te kanpe, m t ap pale a, demwazèl sa a, demwazèl sa a te parèt la? Wi Piken. Non, paske m pa ta ret kwè si w ta bliye bagay sa. Baz, m gon bagay m esplike w la. M esplike w li. Ah monchè, pale avè m non men. Yon patnè ki rele Jean Ou konnen l? Wi m konn misye. Wi Piken, sa w di a se li menm. Se li menm? Wi. Wi Piken. Paske Kati, Kati te wè m. Kati se bon zanmi m li te ye. Kounya, kounya m vin ekate m de Kati. Kounya la, li te jwenn ansanm avèk Anchi, li esplike Anchi, wi, ke mwen renmen ansanm avèk Piken. Kijan demwazèl sa rele? Anchi. Anchi. Wi. De kwa sa demwazèl sa sot la sa rele? Ou sonje? Zanmi m? Zanmi m wi, Piken. Ou pa t konn sa? Non, m pa t konn sa non. Oh! Sa ka rive ou pa t konn sa vre wi, paske nan lè ou te wè m nan se avèk Midou te wè m epi demwazèl sa. Ebyen, kòm m t ap pale, Doudou, m t ap pale sou tout bagay, m vle w fini. Mwen fini m pa wè sa di a. Oh wi, an palan de sa m t ap pale a, bon m kontinye. Kounya la, Anchi avèk Kati, zanmi yo ye. Kounye a, Kati se te zanmi m li te ye. Kounye a, m ekate m de li. M pa bezwen di li zanmi m jiska mentnan. Li te zanmi m. L al pote ban Anchi. Wi, m renmen ansanm avèk Piken. Kounye a, Anchi vin di m sa. Mwen di non, Anchi, m pa renmen ansanm avèk Piken. Jis moun nan ap pale ansanm avè m, Kati pa gen dwa pou fwa m renmen ansanm avèk Piken. Li rankontre avèk Midou ankò, li di Midou menm bagay la. Midou al fè l esplikasyon pou tèlman Kati di l. Ou ka pale moun mal tou menm. Dayè Kati, moun tankou w, m pa te ka al pale mal sou w non. Kòman m ta, lè fitou m pa wè sou la tou Kati oke? M pa wè sou la. Pa wè sou la tou non mwen. Ki rele Liline bò kote m nan non. Bon, ok. Poukisa nou oblije ap pale tout bagay sa yo? Non, Angie, sa se nèvan. Paske demwazèl la vin jwenn mwen la, l ap pale, l ap di si l te wè m la. M pa t bezwen wè Kati la tou non, mwen menm. Non, se nou ki te voye rele l. Menm si l di sa, pa okipe l, pa care de li. E nou ki te voye rele l. M pa nache, dayè m pa nache figi Kati. Se nou ki te voye rele m, di sa n ap di m nan tou dayè. Ey Kati, pa rele sou li, li pa timoun ou. Pa rele sou tou dayè tou non. Ey, poze w tifi. Ou menm kwa m pa sou zen, gad on Midou chita tande Midou. W ap pousib, w ap pousib, w ap pousib, w ap pousib Kati. Oh, Ki ete Kati? Se fini, se fini Liline. Kati, ou twò renmen zen. Apre w. Manyen kite, chanje w. Apre w. Sanwont. Dayè Midou pa pale ansanm avèk Kati. Kati se pa moun pou moun pale ansanm avè l. Poukisa tout bagay sa yo? Kon bagay nou te rele pou n jere? Non, Kati twò tripòt. E medam, pa konprann nou, men Liline, pa konprann sa k ap fèt la non, m lakay mwen, w rele m, se yon bagay enpòtan w gen pou di m, w ap di m nou sale. Jodi a Kati ki te tripòt. Men m pa kwè tout bagay sa k ap fèt la. Men silans! Oh oh! M pa konn lè yon moun ap pale. M pa konprann anyen Liline. M pa konprann anyen. Non, men Piken, non Piken, fò bagay la regle. Paske tout sa m wè Kati ap pale a yo la, sa pa enterese m e m pa care de sa l ap di a yo la. Sa m bezwen regle a, jodi a se pou m regle l. Non men se regle l, nou pa ka pale anpil, sa reponn, non men, non men se, di sa l ap di non li fè m lèt la mwen fò m fè l repons la, m pa nan achte figi Kati. M pa achte figi w tou menm. M pa t bezwen achte figi w tou non, ki etè Kati m t achte figi Kati? Ki etè Liline? Kijan w wè nan Kati, ou pa wont? Hein? Gade l. Ala ou menm ki te pi bon zanmi nou. Kounya pou vin ah monchè. Non ou menm Pa fè zanmi konfyans. Oh ou wè sa tou Midou. Y ap pran konfyans tou menm. Long long sèk. Si ou ta renmen ede m avanse, yon sèl fason wap kapab fè sa pou pi fasil. Jis abòne a chanèl la epi konsa wap ede m avanse.